cheri. Sa gen ti fi. Sa sa ye a cheri? Daddy. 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 Tracy! Tracy! Alo, enspektè. Wi. Mwen te nan lari. Dakò. Ok, m ap rive kote w. Dakò. Bonswa, enspektè. Chèf, sa k pase? Anfòm. E osijè de bagay ou t ap mennen ankèt osijè de bagay ki te pase a, kijan sa ye menm? Ah, ok. Okontrè, men se sou dosye sa m ye la, m ap travay di sou li la. Nou gen yon polisye, m pral mennen yon ankèt ansanm avèk li. E li pral vin la talè la. E nou pral mennen yon ankèt apwofondi paske aksyon an te pase vreman. E fòk nou fè yon jan pou nou demantle rezo a. Ok, paske e sa ke nou bezwen paske nèg yo ap fè anpil dezòd, sa vle di nou sipoze travay pi brèf konsa pou pa. Alèz, alèz. Wi, sa nou pral fè la, okontrè, polisye la pral vin la talè, m te pale ansanm avèk li. E li pral rive la toutalè la, epi pou nou kapab fè tout sa k depann de nou, nou pral mennen yon ankèt apwofondi, epi pou nou demantle rezo gang nan. Ok? Ok, chèf la. Ya. Salut madame, m ka ede w silvouplè? Kot enspektè a m gen randevou avè l. Bon pwoblèm. Mèsi. Enspektè, chèf. Oh, sa k pase menm? Mò retounen nan baz, sa k genyen menm? Ah monchè, m tounen pou bon fwa sa wi menn. Enben ok, m ta swete sa. Di m non, sa k fè w tounen la menm? Paske ou te vrèman manke nou nan baz la wi. M pa t la menn, m te pale ak bòs la, ak akrèk la, nèg yo te konprann mwen menn. Paske e pa manyen te di w menn. Ah, ou te pale ak bòs la? Enben m ta pral met bagay nan men w la wi. M ta pral met bagay nan men w frè. Misye te va nan baz la epi n fè l siyen. Kounya pa gen kaka kòk ankò. Misye rantre nan baz la, e paske n potko ba l misyon, nou ba l misyon rapid. Kounya la l pap ka sove. Rapid vit n ap rantre nan bagay sa yo, bagay yo ap fèt rapid. Wè patnè, sa gon dinamik ki pral fèt la, w ap devan. M deja la. Depi gen kou rato dead. M deja la mesye, m vini pou bon. E gèp la k ap kill, ou wè sa m di w la? Atakan w ap ye baz. Li te lè pou m gen bagay nan men m, m te di n ap met bagay nan men m. Men tou pran bagay ou dja. Ou wè sa m di w la, m tou remèt ou l. E zanmi m ou ye, frè m ou ye, ou san m kounya paske m wè w kenbe l kounya. Ou pa sonje sa w te fè dènyèman? M ap ba w zam nan, ou pa t vle pran l. Ann kite bagay sa, ann kite bagay sa. Alèz. M renmen sa. Se yon demwazèl yo tiye, antre lakay li yo tiye l, e m gen telefòn li, e dènye moun li pale. Sa vle di m pral ba w misyon sa, se yon misyon byen detèmine. W ap rive nan baz la, m ap ba w foto youn nan nèg yo, epi w ap ou pral mande travay. Epi paske nèg yo anboche bèl timoun tankou w. Yes. W ap fin mande travay, epi nèg yo ap fin ba w travay, epi w ap renmen a youn ladan yo, epi w ap ban m kontwòl tout nèg yo, epi m ka arete yo. Ok? Dakò. E tout e kòmandan sa a pa t konnen si se te yon polisyè, se yon polisyè, ok? E li menm li nan sèvis ransèyman, ok? À vos ordres, chef. Yeah. Yon polisyè, li nan sèvis ransèyman, ok? Dakò. Dakò. E se wòl sa ke m ap ba ou, so m panse ke n ap pale aprè, ok? Yes, aprè m te an kontak avè w lè m kòmanse, ou pral voye foto an pou mwen pou m te ka gade epi lè m ap bezwen backup. Wi, m ap fè sa. M ap fè sa, m ap fè sa. Men pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Yo, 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 sa w gen la menn? E pa m wè etone. Poukisa etonman sa? Non. Mistri menn, ou rekonèt li? Non monchè, e bagay pa m m ap reflechi monchè. Si w rekonèt li, se kill pou m kill li, pou m tou kill li la wi frè. Ah non, non, non. M p ap kite moun vin gaspiye baz la nan men m la non. M pa rekonèt li menm, mesye m ap vini pandan se tan. E bon tou de kwad. Ah, e pa sa, bon, ah, bon e lakay mwen. E, m ap rejwenn nou menn, n ap diskite tout bagay lè demen. Alèz. Yo, pa gen bagay tèt k ap jere kounya non yo, pa. Shit, men jan misye nan baz sa menn, m pa ka fin konprann bagay sa non mwen menm. Yo, Ti Akrèk. M pa fin konprann non. M santi misye gon bagay k ap domine l wi frè. Misye gon bagay k ap domine l menm. Yo, ou konnen, bagay lanmou sa frè, depi yon nèg vini, e lanmou ki te vin pote w ale la frè. Misye genlè te chaje ti bitch akote men. Misye m pa konprann li menm. Genlè ti bitch akote k ap bay misye pwoblèm menn, ki fè l pa ka nan baz la menm. Pito n kill tout moun sa yo wi menn. Yo, ban m di w sa n ap fè. Ap fè nèg la vin tounen yon paranòy. Fuck up misye menn. Se sa m di w la menn. Depi misye pa byen vire nan baz la, nou fini avè l. Ou konnen. Depi mwen avè w sou kou, ou gentan konnen kou a gentan egzamine. That's it. Ban m di w yon bagay. M ap vire, n ap kwaze. 5 segond cheri. Men non. Mwen trèt la ou menm. Ba ou ki zwa. Kèt mesye. Mele la e men. Asa la pase la. Li fè nèg yo gen kontwòl mwen men. Damn. M ta pral di ti pitit la sa non men. M pa vle ti pitit la konnen ak jan de nèg sa yo m ap mache. Nèg sa yo men nèg yo fè lari men. Jan m wè tifi a etone al genlè rekonèt nèg yo men. Bon e nèg yo k ap fè tout sa k pa bon men. Ou konn si l pa konn nèg yo nan vye bagay sa men. Kounya la. Yo pral di tifi a la men. Pwoblèm pou mwen men. Shit! Kèt. Hey! Sa pa Kensley m sot wè la? Non. M genlè nan rèv. E jan m wè demwazèl sa la, li sanble avèk ti pitit ki te nan brakaj lakay la. M jis wè demwazèl la, m pa panse a lòt moun non. Hey! Kot Litya pran la? La nan baz mwen pral poste anlè a la so. Fè twòp tan anndan la menm. Bòs la gon jan l ap vire la, on bagay apa. M pa mete sou yon dil la, li pa degaje l pou l byen jere dil la, li konn toujou gon pil bagay l ap fè, li pa janm ban m yon goud tou non men. Ou konnen menn, bòs la pa janm ban m kòb non men, lè misye ap ban m kòb tou, e kòb l ap ban mwen. Ase misye son nèg vrè, li gen kòb nan men l, li konn kòman pou l jere nèg li. Ou konn sa m di w la? Bonsoir. Medam mwen yo, kijan nou ye la? Nou byen, manman. m wè nou chita konsa a? Ah, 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 mandan n t ap panse. Ah, men mwen menm lanmò sa a vrèman ap fatige m. Kote Sisi avèk Vava? Vava ap dòmi, Tracy anlè. Tracy, pran chèz pou manmi! Paske m byen bezwen fè yon ti pale avè nou, nou konnen m pral ale. De kisa w pral pale avè nou la manmi? M ap met yon jeran nan lakou a avè nou, m pa ka kite nou pou kò nou. Vini pitit fi m, vini cheri, pou nou pale paske bagay sa a nou pa ka kite l konsa, fò nou pale timoun, fò m konn sa pou m fè. E m ap koute nou tou. Mesaj nou ap bon pou mwen. Vin chita m ka. Wi, mèsi. Alò, ou konn ti Antèn nan? Ti Antèn, ti Antèn. M pa konn moun sa non. Ah bon. Nan zòn nan l rete? Bon, mwen pa konnen non, se yon djòb mwen bezwen. Epi, men m fèk vin nan zòn nan epi yo te di si m kwaze avèk ti Antèn nan epi li ka jere sa pou mwen. Epi pandan m t ap mache, Ou bezwen djòb? Sa vle di nenpòt djòb ou jwenn, ou pa gen pwoblèm, w ap pran l. Bon wi. Si se pou djòb cheri, ou gentan jwenn djòb e ou gentan nan djòb tou. E mwen ki ti Antèn nan. Ah bon, bon m te pran tout tan sa pou m pran l. Men, m pa menm konn kiyès ou ye. Bon, m pa t menm, m pa t sipoze menm di w se mwen ki ti Antèn nan, paske m pa konn kiyès ou ye. Kiyès ou ye an pasan? Alò mwen, m rele Kessy, fenk vin nan zòn nan epi m bezwen yon djòb pou m ka. Kòm ou ban m non, m pa gen pwoblèm. Ou gentan konn non an deja, Ti Antèn, li pa lòt ke Ti Antèn, so n ap jere sa. An pasan, ou trè trè joli menn. Mèsi. Ou pa ta renmen gen yon moun nan vi w? Sou? Bon, m pa konnen. Kòman sa? Sa pral depan de moun nan. Bon, antoulèka, so, mwen menm, m kapab di w sa, si ke yo refere w avè m, se paske moun nan konnen w, li konnen m tou, paske l konnen m ka ba w bon sèvis. So, m gen gran bòs mwen la frè, ki toujou ap bay moun travay. Bon, ou menm, mwen ap di w m renmen w, m gentan pa renmen w ankò. Paske pou bòs la ou prale jan mwen an la. Pou bòs la ou prale. An palan, ki stil de travay li ye? Bon, cheri, m p ap ba w manti. Nou gen yon travay sosyal n ap fè nan zòn nan. Sosyal? Ou wè kote ou chita la? E sou mi kay bòs la ou ye. Men pou lemoman la, bòs la ap dòmi, bagay, m pa ka al twò deranje l. M ap mennen w demen. Sa vle di m ap pran nimewo w. E demen m ap ka antre avè w anndan la bagay. Epi, ou konnen m fenk wè w tou, fò m al di bòs la avan. Fò m al di l sa avan pou l ka di m èske l ap asepte, pou l ka ban m aksè mwen menm pou m ka rele w pou antre nan baz la la. Paske ou pa ka antre konsa. A di wè gen anpil bagay la, sa vle di m pa konn pa menm konn kiyès ou ye, se pa yon vòlò e bagay. Ou wè, nou plen bagay anndan la, e bagay. Pase vòlè antre nan kay la, men pitit mwen mouri. Bagay sa m poko janm ka fin konprann li non. Ebyen nou gen lapolis sou dosye nou an. Konprann, lapolis sou dosye a, m pa gen anyen ankò m ka fè, tou senpleman m ap deplase sa m pèdi pou m antre. Sèl bagay m priye nou an gras, lè Bondye ban m moun l ap ban mwen an, pou nou respekte l. A manmi ou konnen nou pa pès a se pwen. N ap jere sa. Bon, m ta swete sa. M ap priye Bondye pou m jwenn yon bon moun. Pou ki gen Pa pran nenpòt moun non manmi. Non, m pa fè sa konsa. M ap pran san mwen. Tati, ou konnen, akoz de sa k fin pase a, m pa ta swete ke kòmsi w al pran yon moun ki gen aspè bon moun, poutan ofon li pa bon moun vre. M swete w pran anpil prekosyon nan chwa ke w pral fè a. M ap fè sa, m ap fè sa. Ou konnen moun nan byen manmi? Bon mwen pa konnen moun dirèk m ap jwenn non, tou senpleman m ap chache, m a la rechèch yon moun. Ah ok. Se pa yon moun mwen konnen, m pa konn okenn moun. Si se yon moun m te konnen, si m te gen kèk fanmi ki te vin jwenn nou, l ta bon, men e sèl Keke nou gen avè nou la. E Keke pi gran, e Keke fè m konprann tou apre Vava ki pi piti. Li kenbe di men nou menm li pa ka kenbe nou. Men manmi fò w konprann nou pa yon bebe. Mwen m ak Tracy pa bebe. Nou ka Men nou veye tèt sipoze nou. gon pi gran, pi gran, nou sipoze sou lòd pi gran. Li enpòtan pou nou respekte Kelly. Enben ok manmi. Paske l pi gran. Ok manmi ou pa bezwen pale anpil nap fè sa. Dakò m swete nou pa fè m wont. Dakò manmi. Ou mèt konte sou mwen mwen. Mwen menm tou, manmi. Dakò. Manmi, m moute wi. Dakò cheri. E mwen t ap tann ou menm. E ou konnen. Mwen moute, m ap moute m pral fè yon ti kouche wi. Ok. Chouchou ret chita. Dakò cheri. Dakò manmi. M ta renmen wè moun manmi pral mete a. Ah lè m pral fè l pase m konn ke li a. M konn ke li a m pral jwenn avè l tou. M mèt poze la. Aria nan dèyè. Fi, ou sou sa? Konbyen m ap ba w nimewo oubyen? Pa gen pwoblèm, ban m pran nimewo w. Ban m nimewo w. 34. Ebyen ban m met nimewo a pou ou. Ya, ban m retire kòd la. Ye, wè, mete l la. Kesi. Kesi, ah, ou gon bèl non, wi. Nèboule. Ebyen, Kesi, m te kontan wè w, men demen, w ap vin la, se nan menm lè a. E menm kote a la w ap wè m chita. Si l ne fo, ou ka menm vin pran menm rad la sou mwen la. Tèlman mwen menm m pa yon nèg ki gen tan pou m al retire rad sou mwen ba. Menm benyen dèfwa mwen m pa, m pa, m pa, Anben ok. Alèz. Anben m ale wi. Kenbe sa non. Oh, ou pa kale cheri, lè m di kenbe sa, ban mwen. Yeah, nou fè l konsa, apre sa nou mete l la. Bon, nou konn kole l menm wi. Ah, mwen, anben ok. Alèz. Pa gen cho, n ap tann ou. Ok. Yeah. M pa ba w manti, bòs la pral gen manje nan men l papa. Depi nan A nan B a B, m gentan jwenn kèk enfòmasyon la. M ap rele enspektè a pou m ba l detay sa yo, apre sa pou m kontinye. Men li gentan 3 zè menn. Ti sa pap vini ankò menn. Sa m marye avèk yo la menn. Sa pa sou travay vre frè. Bon m al kanpe, bon m al chita la pito. Kadèt la vini la. Tann dat sa menn pou manzè vini. Bon sa pa bezwen tout moun sa yo non. Moun ki pa ka travay sa. Kèt, lè a rive sou mwen. Bon m ale.